Salut tout le monde, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k gen nan kay lan la? Jodi an la, mwen vin fè ti videyo sa pou mwen kapab eksplike medam yo ki gen pwoblèm bò tèt yo k ap manje. Tout bò tèt yo ap rache, tout bouda tèt yo ap rache. Gen moun, se jis nan mitan tèt li, li gen cheve. Gen moun, se jis tankou m ta di w bò tèt li, gen moun se bouda tèt yo. Kòmsi yo gon pwoblèm nan tèt yo menm. Cheve yo ap pede rache. Cheve a pa kase non, li rache, li derasine. Ebyen, jodi an la m vin avèk trètman sa la. Trètman sa pa gen wout pa bwa. S on bon trètman, sof ke w ap bezwen depanse yon ti kòb, e pa anpil, yon ti monnen, ou konprann? Ebyen la a, sa ke nou ap fè, lè ke nou ap fè trètman sa a, se yon trètman ki l ap pran yon ti tan, men w ap jwenn rezilta ke w ap chèche a. Ok? Paske lè ke w ap fè yon trètman, se pa tankou menm jou swa ou mete l lan. Ou jis fè yon trètman epi demen maten ou leve ou jwenn bò tèt ou plen cheve. Non, se pa konsa. Ou pran pasyans, ou pran tout san w, ou pran tan w, epi jiskaske pou w wè cheve w grandi. Paske lè ke w gen cheve nan mitan tèt ou, bò tèt ou pa gen cheve, gen yon pakèt kwaf ou pa ka pran. Ou vin oblije toutan se avèk grèf, oubyen pran ti cheve nan mitan an, lage l sou vizaj ou. Ou pa ka toutan ou avèk yon cheve lage sou vizaj ou. Sa k fè sa? Ebyen, kounye a la menm, ou jwenn solisyon an la gratis ti cheri, ou pa pran l. Epi lè m fè ti tèt videyo yo tou, pataje yo avèk kèlke zanmi, pataje yo nan Facebook nou. Epi lè sa, n ap ankouraje m. Paske chanèl Remèd Natirèl la, se yon chanèl, m te fè li ane pase, men m pa gen plan pou m kontinye l. Paske se yon chanèl, se jis, m pa konnen, li kapab se ane sa ki dènye ane li, oubyen pandan se tan m poko vrèman reprann mwen, m gen dwa kòmsi, m kontinye fè ti pale de remèd, men aprè m gen dwa vin vire l. M pa konnen. M pa ko fin konnen. Ok? Kounye a la, sa ke n ap bezwen, n ap bezwen, premye bagay ke n ap bezwen, pran plim nou make. N ap bezwen bon jan pake kreson. Kreson an li menm, nou pa bezwen kòmsi pil kreson. On ti pake kreson, m pa konnen. Jan nou konn wè yo mare a, just on ti pake. Si l gwo anpil, kite rès. Fè bouyon avè l, fè soup avè l, nou enjoy nou. Epi apre sa, n ap bezwen zonyon. Zonyon blan. Apre zonyon blan an, nou ap bezwen yon sitwon. Ok, kreson, zonyon, zonyon blan. Epi apre, n ap bezwen yon sitwon. Gen lòt bagay toujou, pran nòt. Paske sa ke m ap ba nou la, avan m te konn di m pa t ap bay yo, kòmsi nan yon sans. Ou konnen dèfwa, lè ke ou pa jwenn ankourajman, tankou gen anpil moun ki wè ke m te kite bagay afè bay resèt. Se ankourajman m pa t jwenn konsa, men nou konnen lè ke m vin kòmsi m leve anba maladi a, epi m di, bon, m pataje kèlke resèt avan ke m chanje bagay yo, paske, ou konprann, dèfwa, ou konn bagay yo. Nou konn mouvman yo. Kounye a la, n ap bezwen black seed oil. N ap bezwen black seed oil la, li menm s on lwil ki bon anpil. Achte black seed lan. Epi apre sa, n ap achte lwil maskreti. Ok, w ap pran lwil maskreti, black seed oil, epi apre sa, w ap bezwen lwil avoka. Ok? Epi apre lwil avoka a, w ap bezwen demi kòp avwàn. Kounye a m pral eksplike nou. Se yon bagay ki trè fasil. Jan ke m ap di l lan la, nou ka panse ke se yon bagay ki difisil a fè. Non, ditou pa. Li pa difisil. M pral eksplike nou kòman ke pou nou prepare avwàn nan dabò. Avwàn nan, w ap mete avwàn nan tranpe nan yon ti dlo tyèd, ok? Epi apre sa, non, pa anpil dlo, paske jan de resèt sa yo, tankou lontan, m te konn fè resèt yo, tankou avan m pa t care si tankou mwen m pa use yo, paske dèfwa m gen dwa montre yon bagay, men m pa gen pwoblèm nan. Lè konsa, m just jete l, men kounya, konnen. Dèfwa lè ke w fè yon videyo, dèfwa moun yo pa pataje videyo, ou pa jwenn tankou dezankourajman pou ta jwenn, ou pa jwenn yo. Lè konsa tou sa vin fè bagay yo oblije fèt konsa. Nou konnen, an bagay yo. Epi kounya, ou jis tranpe avwàn nan yon ti tak dlo. Epi apre sa, lè ke avwàn nan ou wè l vin mou nan yon sans, ou kapab just pran yon ti twal. Ok? Ou byen koupe li, epi apre, zonyon, zonyon an, mwen eksplike nou la, n ap lave li. N ap pran zonyon sa a, nou, ok, n ap pran zonyon an, nou ap graje l. Si ke ou gen yon juicer, ou kapab jis mete l nan juicer a, ou pran dlo a, li ankò mye. Epi, sitwon an, w ap prije sitwon an, ou mete li nan dlo zonyon an. Ok? Epi tout sa yo ke mwen di la a, tankou kreson an li menm, ou gen dwa mete l nan juicer a tou. Si ke ou gen juicer, men si ou pa gen juicer, se yon bagay tankou kreson an li menm, ou kapab just mete li nan yon moulen. Moulen, kòm si yon moulen tankou moulen pwa yo, bagay sa yo, ou jis moulen, ou pran dlo, paske se dlo ou bezwen. Epi menm dlo sa a, kisa ke w ap fè? W ap fè yon ti mete l, fè yon ti chofe, tout dlo bagay yo fin prepare a, epi apre sa, w ap mete yo nan melanj lwil black seed lan, lwil maskreti an, epi w melanje l. Chak swa, avan w dòmi, ou pase l, epi ou mare tèt ou. Se tankou ou pa mare tèt ou, bon, m gentan konnen nou pap pa mare tèt nou, li pap bon konsa. Chak swa avan w dòmi, ou pase l byen pase. Tankou kote k gen cheve yo, ou pa bezwen pase l kote k gen cheve yo. Kote k ap ba w pwoblèm nan. Se yon bagay tankou ou ka prepare l, ou mete l nan yon ti bokal. Epi apre sa, chak swa, ou pran, ou pase li, l ap fè w yon pakèt tan. L ap fè w yon pakèt tan. Ok, moun ki gen frijidè, mete l nan frijidè. Ok, si ke w pa gen frijidè kounya la, ou pa bezwen tankou fè l avèk yon grenn zonyon antye. Jis pran mòso zonyon, sitwon an, yon mòso sitwon, epi kreson an. Kreson li menm p ap bay anpil dlo non. Li p ap bay anpil dlo. Kounya la pou w wè pwoblèm sa w gen bò tèt ou a, si w wè l p ap rezoud. Tankou lwil Pous Plus lan, s on lwil, lè m di nou sa, s on lwil ki pral ede w anpil, anpil, anpil. Ou gen dwa, lè ke w fin pase premye trètman sa a, epi chak swa w ap pase l, trètman ke m eksplike nou la avèk fèy, tankou kreson, bagay sa yo, ou pase l chak swa san pwoblèm. Men, lwil Pous Plus lan, ou ka pase li 2, 3 fwa pandan w ap fè trètman sa a pa semèn. Pou wè si pwoblèm bò tèt sa a l p ap rezoud. E pwoblèm bò tèt pa dous non. M ka konprann lè yon moun gen pwoblèm bò tèt. Lè bò tèt ou manje, oh, gen moun ki fawouche w. Yo rele w bò tèt kokonago. Yo rele w tout non. Oh, mèsi Jezi, m pa janm gen pwoblèm bò tèt. Letènèl papa. Antouka, non sa yo konn ap rele w la, moun sa yo gen pou yo wont pou yo di, oh! Gade kòman bò tèt ou pouse pitit. Ban m sekrè a. E ou wè tankou lè bò tèt yon moun manje, ou pa ka bay jouman pou li, paske a nenpòt kèl moman, ou gen dwa jis vin manke yon vitamin, epi lè w gade w wè bò tèt ou ap chèlbèdèk. Bò tèt ou kòmanse ap rache tou, menm jan an. Kounye a, si w pa gentan fè yon trètman la pou w di, woy, aba bò tèt! An an! Se gade w a gade, w a gade bò tèt ou vin ap manje, wi. Ou menm ki te konn ap fawouche yon moun ki gen bò tèt li manje, wi. Mwen menm m pa janm fawouche moun ki gen bò tèt yo manje, paske m gentan konnen bò tèt manje, li, se pa moun nan ki t ap janm renmen l. Se yon bagay, m di w yon moman la, just yon maladi sèlman ka tonbe sou ou la, epi bò tèt ou vin manje. E se yon bagay ki kapab trete. Se pa yon bagay tankou k ap rete konsa, just pou ret fè tout lavi w avèk bò tèt ou. Non. E pa m ba nou trètman an la. Pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, pataje l nan Facebook nou, paske se sa yo k pral fè ke mwen menm mwen kontinye ba nou bon jan resèt sa yo. Nou konprann? Si ke m pa jwenn ankourajman, jan ke m di nou an, se pa sèlman tankou lè m fè videyo a, dèfwa la m parèt anba videyo a, m vin reponn bagay, men ankourajman li menm, l ap vrèman enpòtan pou mwen tou.